Èske w te konnen, ou menm ki Ayiti, ou ka ale sou aplikasyon Big Deal la, achte tout sa ou bezwen epi rele fanmi w oswa zanmi w pou peye pou ou pa Zelle? Kounye a, men kòman fanmi w oubyen zanmi w ap kapab peye ak Zelle li pou ou. Etap 1, Monte sou aplikasyon an, achte tout sa ou vle. Etap 2, Rele fanmi w oubyen zanmi w lan k ap peye a, di li fè Zelle lan pou ou epi voye kòd tranzaksyon an. Etap 3, Ale nan panye kòmand ou an, anba paj lan, klike sou bouton Continue Checkout. Etap 4, Ale nan pati ki make Select Delivery Zone. Mete adrès moun kote w ap livre kòmand lan. Etap 5, Klike sou opsyon Zelle la nan pati ki make Payment with Zelle. Etap 6, Mete non moun k ap peye pou ou an nan espas ki make Payment by, epi kòd tranzaksyon an nan pati ki make Transaction ID. Etap 7, Klike sou Submit pou finalize kòmand ou an. Ou ka ekri stati kòmand ou an, tankou w ka di si li ijan oubyen si l frajil, nan espas ki make Payment Note lan.